Bonjou la fanmi, kòman nou ye? Pou jodi a, men kòman travay mwen ye. M tou monte lamèk la dòl la. Tou monte tout sa, bon, se pisèl la dèyè do m, moun k ap vin poze seramik la deja la. Pa gen twòp tan pèdi, m oblije fè tout bagay byen rapid. Pou m montre nou kòman bagay yo ye, konprann? Kòman sa ye? Swiv byen pou mwen. Byen rapid. Montre tout bagay, m met dlo, dlo ba tout bagay, tout bagay anfòm. E kounye a la, pisèl la ka travay. E tout sa n ap gade byen la pou nou an. Tout bagay la, se konsa nou travay. Konprann? Ba montre lòt banyo an. Sa se menm tou sa. Mèt kay la se anndan l bezwen, nou pase l anndan. Se tou sa nou la, se tout dlo. Se tout dlo. Epi m vire desann la konsa. Lòt tou sa yo gentan met rejè nou la, nèg ki pral mete ranblè, nèg yo gentan mete ranblè sa, sa nèg ki pral poze seramik la. Dan desann la. Mwen fè nou wè banyo sa. Yon ti banyo piti. Ti piti bagay, men ti banyo pi piti yo, ti banyo bay plis pwoblèm wi pou fè. Bay pwoblèm anpil. Sa se yon banyo, sa ti banyo pi piti anndan chanm sa. Konprann? M ap gade byen la. Sa se tou respirasyon an ki monte la. Sa se inodò ki prale la, tout bagay. N ap konprann. Epi, sa se tou sa m sot depi avè l depi lòt bò. Sot nan lòt banyo, m vin avè l la. Men lè m rive la, piske la te gen yon toub deja, gen yon toub banyo k la, tou mete l la. Mete l anndan toub sa, tou voye respirasyon an anlè. Kounye a la, w ap wè de banyo sa yo gen de kote pou yo ekspire. Epi la, se kote moun benyen an, ou konprann. Douch la. M tou kite mik la dòl tou ladan l, ou konprann. M monte mik la dòl tou kite yo ladan l. Sa se kote pou lave men w, lè w fin fè bezwen w, bon nan banyo an. Se konsa n travay. Si nou enterese, sèlman like videyo yo, pataje yo. E si nou ta vle pou nou travay pou nou tou, nou ka ekri sa nan kòmantè an. E nan lòt videyo a, m t ap kite nimewo, m pa te byen fè sa. Men m panse m ap fè sa nan videyo sa pou nou ka kontakte nou. Bye bye tout moun.